Tek, tek, teknoloji. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen konnen ke gen anpil nan nou k ap soufri, ki pèdi yon pwòch, men m ap di nou kouraj, kouraj. Wi, nou konnen sa k te pase nan Sid, Grandans e Nip peyi an. Anpil frè ak sè nou yo rive pèdi lavi. Se konsa, mwen pote ti videyo sa pou nou. Jan n ap gade la, se yon timoun, yon tifi, li pase plis de 48 è anba dekonb. Li pase plis de 48 è anba dekonb. Yon ti pitit fi, 3 zan. Men, Bondye, Bondye de gras la t avè l, li pa gen anyen, sof ke l gen kèk ti grafonyen, men Bondye t avè l. Yon timoun 3 zan, anba dekonb, li pase plis pase 48 è la kote l ye a, kote l kwense anba dekonb. Men, Bondye t avè l. Bondye t avè l, ok. Bondye te la t ap vizite l. Tout glwa pou Bondye. Mwen konnen gen anpil nan nou k ap soufri, ki pèdi pwòch yo, gen tou ki gen moun ki vrèman grav lopital e gen moun tou jiska mentnan yo poko ka retwouve kò pwòch yo, fanmi yo. Men m ap di nou kouraj. Kouraj. Yon jou l ap jou pou Ayiti. Wi, yon jou l ap jou pou Ayiti. Yon jou. Wi, jan n ap gade la. Se ti pitit la. Y ap kreye tout mwayen. Tout mwayen posib wè si yo ta rive retire tout dekonb lan pou yo pran. Ann swiv. Wi. Yon timoun 3 zan. 3 zan. Pase plis ke 48 è sou les décombres. Vini, yo retire l. Ti pitit la, yo retire l. Santi l twomatize, l pa konprann anyen, kote l te ye a, l pa konprann anyen. Men, n ap di Bondye mèsi. Mèsi. E se konsa ke nou pral swiv ansanm avè m kondisyon malad yo, yo retwouve yo nan lopital Okay la. A, se vrèman tris. Anpil moun ap soufri, men blese yo. Blese. Tranblemanntè an. Men yo. Men yo. Si yon moun, kèlkeswa fason nou ka ede, ede yo, kèlkeswa mwayen an, tout jan ke, tout mwayen, tout fason ke nou ka pote yon èd bay moun nan, bay moun yo k ap soufri nan lopital yo, se pote l. Wi, se pote l. Paske, waw. Oh, imaj yo tris anpil, imaj yo tris anpil. Tris, tris anpil. Wi, jan n ap gade la, se konsa. Se konsa, nan lopital Okay la. Kèlkeswa jan yon moun ou ka ede. Pa di ke ou gen twò piti, li va. Kèlkeswa jan, te mèt yon grenn moun ou ka ede, ede moun yo. Paske yo nan sitiyasyon ki vrèman, vrèman e terib. Sitiyasyon an pa bon menm. Kèlkeswa mwayen an, nou ka ede. Si se pa kèlke bidon dlo, Kèlkeswa si nou ka deplase, n al ede lòt moun yo, mete men, eseye fè yon seri de bagay tout jan w kapab. Ou gen dwa pa gen nan men w, men ou ka deplase, w al bay sipò tou nan distribiye, nan fè yon seri de bagay. Donk, tout sa li konte. Li konte. Antouka, ke Bondye vin an èd avèk moun sa yo. Ke Bondye gade yo. Ke Bondye vizite yo. Ke Bondye pirifye yo. Ke Bondye vide san presye l lan sou moun sa yo k ap soufri a. Ke Bondye geri yo. Ke Bondye geri yo, paske m konnen Bondye kapab. Ok. Mwen di mèsi, mèsi a chak grenn moun ki pran yon ti tan, ok, pou gade videyo sa. Mwen di nou mèsi, mèsi anpil. E m mande a chak grenn moun ki poko abòne, abòne a chanèl la, silvouplè, pataje, like, pou ka lè gen yon lòt enfo, pou nou ka jwenn li. Mèsi.